Bonjou Seyè. Jodi a mwen vin devan ou. Anvan tout bagay, m ap ba w louwanj, m ap chante jan w gran, paske w se Bondye, ou sen, ou fidèl. Mèsi pou bonte san limit ou, pou lanmou w ban nou chak jou, menm nan moman feblès nou yo. Seyè, mwen vin tou piti nan pye w pou m mande w padon. Padone peche m yo, peche mari mwen, fanmi nou, zanmi pwòch nou yo, menm moun nou pa konnen byen yo. Nou tout fè peche. Men, mwen gen konfyans nan ou, paske w gen bon kè. Jodi a, mwen pa vin sou priye w pou w ka ban m yon pitit. Non, Seyè, jodi a mwen vin vide kè m pou pitit lòt moun yo. Kè m tranble lè m wè mechanste k ap fèt nan mond sa a. Mwen remèt ou timoun piti yo, adolesan yo ak jenn moun ki antre nan lavi granmoun yo, sa yo ki pi fasil ka viktim akoz yo pa gen esperyans lavi. Sa yo, tèt yo tèlman di ke li rann yo je pete klere devan verite w. Seyè, mwen mande w padon pou peche yo. Tanpri, ba yo sajès ak konprann. Pwoteje yo kont moun ki ta ka fè yo mal. Epi fè yo pa janm vin menm jan ak moun sa yo k ap fè moun mal yo. Kondi yo ak lanmou, menm jan w te mennen Samyèl ak Jozèf. Fè limyè w klere sou chemen yo, epi kenbe yo an sekirite nan bra w ki gen yon fòs san parèy. Bay paran yo oswa moun k ap leve yo a pasyans, lafwa ak sajès pou gide yo. Ba yo mwayen lajan pou yo ka reponn a bezwen timoun yo e ka pèmèt yo genyen yon demen ki asire epi pou yo ka gen kè kontan. Seyè, mwen mande w tanpri, bay tout pitit lòt moun yo lapè nan nanm yo, menm nan mitan boulvès mond lan. Pou sila yo ki pèdi wout yo, ki gaye, Seyè, mwen soupriye w nan non bon Lespri Sen w lan, pou w atire kè yo tounen vin jwenn ou. Mennen yo tounen vin jwenn ou, tankou pitit gason an ki te kite kay papa l, men ki te tounen e li te jwenn yon kote pou l repoze nan de bra papa l ki t ap tann li ak lanmou. Fè tout chemen kwochi ki devan pye yo vin dwat, geri kò yo, nanm yo ak lespri yo. Mèt mwen, ba yo fòs a Pap ki nan syèl la, tanpri souple, ekri e kenbe non yo nan liv lavi a. Mwen prezante w lapriyè sa a ak lanmou ak konfyans nan non ak merit Jezikri, li menm sèl ki jis. Amèn.